Bonjou, bonswa avèk tout abòne mwen yo, mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen tounen ankò pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a la mwen vini avèk yon sipèb aplikasyon de pari spòtif k ap ede nou genyen nan paryaj lakay oubyen m pa konn sou ki sit ou jwe, k ap ede w genyen a 98 pousan. Depi w ap fè ti kot, ti kot, nou konnen jwèt la li difisil, se ti kot gwo kòb li ye. Depi w ap fè ti kot, aplikasyon sa la ap ede w genyen a 98 pousan. Li bay score exact tou. M garanti w ke yon bon aplikasyon li ye. Ok? Aplikasyon sa li rele Glover Betting Tip. M ap kite lyen aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou. Epi m ap VIP aplikasyon an li peyan. Pou itilize VIP an fòk ou peye l. M ap kite link Lucky Patcher nan videyo, nan deskripsyon videyo a pou nou. M ap kite yon link, n ap klike sou li. L ap oryante nou kijan nou kapab itilize VIP aplikasyon an. M ap ouvri aplikasyon an ansanm avè nou, m pral montre nou kèlke pwonostik li bay deja. M ap mande, si w poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou fè sa kounya, pou w pa rate pwochen videyo ki pral sòti a. Ok, jan n ap gade a la, sa se nan pati gratis aplikasyon an nou ye. Ok, sa se pwonostik li te bay pou jodi a. Yo poko korije yo, men m kwè yo pase. Jan n ap gade a la, sa se pwonostik li te bay yè. Wè, sa se pwonostik li te bay yè. Sa se score exact match Inter a. M garanti nou, yon bon aplikasyon li ye. Sa se score exact match Villarreal la. Jan n ap gade a la, sa se tout score exact li te bay yè. Ok. Li bay anpil score exact ki valide deja. Ok guys. Ok, m prale nan lòt pati avè nou. Jan m di nou an, VIP, sa se pwonostik li te bay yè toujou. Sa se sa ki valide deja yo. Ok, jan m di nou an, VIP aplikasyon an li peyan. Ban m al nan VIP a pou m montre nou. Si m antre nan pa m nan, lè m antre nan VIP pa m nan, nou wè li di m subscribe with Bitcoin, subscribe with Google Play Store, subscribe with bank transfer. W ap klike sou dezyèm nan, subscribe with Google Play Store, w ap klike sou li. Epi tou, l ap ba w sa konsa. Si w te patche l, si w pa t patche l, kòb la ap plis. W ap klike sou buy. N ap tann li. Ok, kounya la, si w te patche l avèk Lucky Patcher, w ap wè li ba w paramèt sa, w ap klike sou ti kazye sa. Jan m di nou an, link lan nan deskripsyon videyo a, kòman pou patche aplikasyon an. N ap klike sou ti kazye sa. Epi tou w ap klike sou wi. Ok? Lè w fin klike sou wi, l ap ba ou pwonostik yo. Ok? Jan n ap gade a la, se pwonostik li te bay pou jodi an. Ok, sa se pwonostik li te bay pou jodi an. Yo va tout valide. Sa se nan pati correct score. Vwala. Sa se correct score. Half time, full time. Basket. Basket yo toujou valide 100 pousan. Epi tou kod 10, over, under, e tou handicap. Si nou ta renmen montre kijan pou nou patche l, n ap gade nan deskripsyon videyo a, n ap wè link k ap endike nou kijan pou nou patche l avèk Lucky Patcher. Si w pa gen Lucky Patcher sou telefòn ou, link Lucky Patcher a li nan deskripsyon videyo a. W ap just klike sou li, epi tou w ap ka telechaje Lucky Patcher alèz. Ok, se ti videyo sa m te pote pou nou. N ap kwaze a la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou w pa rate pwochen videyo ki pral sòti a.